Stéphanie, m sot wè w pase ak yon anbrate nan men w. Kote w sot la? Junior, wi, ki sot achte yon pika poyo pou mwen. Kounye a la, ou tèlman visye w nan manje nan men ex, pa vre? Bon, dat m te di w achte l, ou pa t janm fè l. Antouka, kite yon kwis poul pou mwen, m ap vini talè. M ta renmen konnen sak fè bouboun trèt konsa, pase lè bouch ou ladann li baw gou sèl, lè ou met bagay la ladann li dous. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou konn bwè asosi? Wi m konn bwè asosi. Poukisa asosi bon? Asosi yo di m pou grip pou lafyèv. Lè w mete l nan bouch ou l gou? Li anmè, li anmè. Men l bon pou kò w. Li bon pou kò w. Enben kenbe repons sa. Sa move! Pa gon relasyon ki bati san enterè. Tout relasyon bati avèk yon konsepsyon d'enterè. Se enterè ki fè m avè w, yes, se enterè k fè w avè m tou. Fanm nan tou, li pa pral envesti tan l nan yon nèg ke li pa wè enterè l ladan l. Enterè se kisa? Yon nèg ki pasyone, yon nèg ki vle ede l, yon nèg ki gen 50 kòb, se 50 kòb pa nou tou lè 2. Ou panse l pral envesti konsa? Non, fanm nan pa egare. Alo, bonswa. Lè w fè konfyans, yo trayi w. Lè w montre santiman w, yo blese w. Lè w fidèl, yo twonpe w. Lè w montre yo ou renmen yo twòp, yo jwe avè w. Lè yo bezwen w, ou toujou la. Lè ou menm ou bezwen, ou pa jwenn pèsòn. Men lè ou fè menm jan avè yo, lè w aji jan y ap aji avè w, yo di w se yon move moun, san rann kont ke se konsa yo ye avè w.